pa ka tann pou di m yon senp ti mo ki ta fè m byen, m pa bezwen ale twò lwen, yon senp ti bo ta fè mwen mye. E ere pou tout vi, di w ke renmen m yon fason ke pyès moun pa. Mèsi, ou vrèman bèl. Mèsi. Met ti jou nan bouch mwen, yon fason pou m pa trangle. M pa kwè gen lòt moun ki vini avè w. E vre? Se genlè se pa t mwen vini. M pa kwè m t ap janm ye a non. M konn kòman m t ap santi m. Pa pase m. Waw, bebe, pou mwen, se sèl fi ki te ka eksite mwen. Vrèman, cheri? Wi. Bebe, m renmen lè w ap di m bèl pawòl sa yo, men m pa ta swete se manti w ban mwen non. Men cheri, si w pa t nan vi m, m pa konn kòman m t ap ye. E vre, bebe. So, m pa kwè m ap wè nan lòt fi ankò. Men gason sèjousi, bebe, yo blofè, m pa ta swete w ban m manti. Gate w dolote w, bebe m vle fè w plezi. E lè m gade w kole pre w, tout kò mwen tresayi. Pou m vle ret fidèl, ou mèt kwè m sensèman. Pa panse se pawòl m ap ba w, se ou m vle vrèman. M vle dire nan relasyon sa, bebe toutan m gen souf. Kontinye kouri chache flè pou ou, toutan m gen kou. Cheri, jan w wè m di w la, m vrèman renmen w. M pa ta swete w lage m nan. Krèm jis pou m fè w kontan. Odela de sa w te panse. Ret avè w, fè bonè w, bebe nou dwe vanse. Plis konprann mwen, mwen renmen w, di m wi se sa mwen vle. Ou sa w chwazi bèl. Wa fine. Ou serye? Bèl, bèl. Si w vle m nan vi, si w vle. Ti a gen jwèt nan men l. Mesye, fè m pale silvouplè. Mesye. Sa w gen? Salut beauté. Bonswa. Eskize m si toutfwa ke m deranje w sou chimen w. Ou ka di m kòman w rele? Poukisa w bezwen konn kòman m rele? Se jis yon kesyon pou m fè swivi de sa ke m anvi di w lan. Sara. Waw. M jis ap gade w k ap vini. Sa vrèman etone m pa fason ke ou mache. M kapab di w se pou la premye fwa tou m kwaze yon moun tankou w sou chimen m. An pasan, ou vrèman bèl. Bon nou menm gason konn fè sanwont konsa hein nou kite pwòp gazon pa nou devni raje pou nal admire sak yon lòt te pedi tan sakle. Men cheri kisa? Men cheri kisa kwa? Pandan map vin la se pa ou menm sot ansanm avèk yon ti dam ki vire dol ale la? Sak di se mennaj mwen? M pa bezwen konnen. Di w byen ti cheri, aprann renmen sa ki nonm w lan. Se pa pou 100 rezon w te chwazi l, chak maten w leve moutre w ke w renmen l. Li ka bèl menm jan ansanm avè m, men li ka vin pi bèl si w pran swen l. Sa k di sa? Al chèche ti damou an tande. Lanmou fòkè vre, lanmou fòkè vre. Yo pap janm konprann kisa m gen anndan kè mwen, kijan lanmou sa sakaje m, kijan l vibre tout kè mwen. Yo ka di tout sa yo vle, wi mwen pap konprann. Mwen poko ka jwenn yon moun ki vle pou konprann lanmou m vre. Lanmou fòkè, li ka fè chak jou dlo nan je w. Li ka menm fè w damou yon moun ki pa menm vle w. Lanmou fòkè, li ka fè w fè sa w pa t dwe fè. O Bondye, gad sa k rive m, gade kijan lanmou fòkè vre. Lanmou fòkè, li ka fè chak jou dlo nan je w.